Poukisa ou pa di anyen pètè a lè yon ewo al e swa l fè yo? Vanje non ou kraze chenn ou yo, asire tout dwa ou pou toutan. Asire tout dwa ou pou toutan. Onè pou valè l genyen lè l ap goumen, dwa pou jefò l fè pou l genyen. Ann ofri kè nou ak lansan nou, ann chante fò ak fyète nan vwa nou. Anba je bon papa sa, annou toujou reyini. Ann viv, mouri, vrè pitit li, toujou lib, endepandan. Anba je bon papa sa, annou toujou reyini. Ann viv, mouri, vrè pitit li, toujou lib, endepandan. Moun ki Ozetazini yo ke pwodui yo rive, yo nan men Madam Claire. Moun ki laba yo, nou mèt ekri Claire sou WhatsApp oubyen kite yon nòt, yon voice note pou li nan nimewo 954 290 76 55. Si gen lòt moun ki vle pase kòmand ann Ayiti, nou mèt rele nan 49 44 89 01. Mèsi bokou, jeneral an chèf lame a, Cyril. N ap salye chanpyon yo, tout chanpyon, tout chanpyòn, tout lyon, tout lyòn yo, kèlkeswa kote n ye sware lan, tout endijèn Ayiti yo. Enben, nou plezi avè n ankò pou yon lòt emisyon ekstraòdinè, kòm nou konnen l deja. Nou se nannan, nou se matris la, se ti nwayo tou piti, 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 ti selil tou piti, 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 ki bay nesans a tout rès pwod la. Pa vre, pa vre? Bonswa tout lyon, lyòn, chanpyon, chanpyòn ekstraòdinè, endijèn Ayiti, bèl moun, moun santi bon, moun rich, moun k ap trakase lemonn, moun k ap bay lemonn tònad, moun k ap bay moun sounami, moun k ap bay lemonn inondasyon, moun ki pèp chwazi a, moun santi bon, moun ebre yo. Se yon plezi pou nou la ansanm avèk nou jodi a. E nou pral gen yon trè, trè, trè bèl emisyon enfòmativ, bon, kòm dab. E kote nou kontinye, n ap kontinye ouvè je pèp Adonay la, ouvè je pèp ebre a. E sa pou anbake ap anbake, paske nou p ap anpil, nou p ap anpil pou nou antre nan nouvèl Ayiti a. Genyen se sèlman y ap asiste l a distans epi yo p ap ka penetre. Men, se yon fyète pou nou, pou tout sa ki gen posibilite, ki obeyisan, ki enb, e ki dakò pou yo pliye yo anba lwa granmoun nan pou yo ka al patisipe nan sa granmoun nan di, sa vle di kisa, lave figi Ayiti. N ale. Ok. E n ap kòmanse, Valérie, dirèkteman avèk rityèl la. Wi. Anpi Ayiti, matris la dekrete lanmò sou tout oksidanto, lennmi ak trèt yo. G7. Anba kòd. Otan. Anba kòd. G7. Otan. Otan. G7. Bann piti. Bann de piti. Hein? Wi. Ok. Alò, mesye dam, e, nou la, jan Valérie sot di l lan, pou yon lòt emisyon ekstraòdinè. Men aswè a, nou ap trè kout, paske nou pote yon emisyon vrèman. Alò, nou tout moun la konn liv sa a deja. Nou te fè emisyon sou li atravè lè nou ta pral montre Ayiti gen yon pakèt teritwa, sa vle di Ayiti, ke ti pwen an, ti pwen kote konpa a te plante a, epi Adonay pral trase de anba monte, nou sonje, pou nou te montre egzakteman, se plis ke 2000 vil e vilaj. Se atravè liv sa a nou te fè l, liv sa a se yon brezilyèn fransèz ki ekri l, ok? Alò, li ekri, li rele liv la, Ana Karenina, 1492, L'insurgée des Caraïbes. Nou konn sa deja, nou te ka li deja. N ap kontinye travay ladan l, paske nou konnen konsa n ye nou menm. Nou se, metye nou se listwa. E antanke istoryen, n ap chache, e m toujou di n sa, ou pa, kòmsi ou pa deside yon bon jou ou leve w al fè rechèch, paske rechèch se yon metye. Ok? Rechèch se yon metye, poukisa? Paske rechèch la mande yon pakèt, pakèt bagay. Paske m pral di n poukisa, dayè, avèk moun ki te lekòl ann Ayiti yo, moun ki pase nan sistèm sa a, se yon sistèm dayè ki pa pèmèt aske moun chache. Ki pa pèmèt ou chache, se yon sistèm pou tout sa ou wè, ou just vale l, ou bwè l. Nou konprann, pa vre? Enben, kounye a la, moun tankou nou, ou oblije aprann fè rechèch, tou senpleman. Paske se pa sa, depi ou antre nan yon liv, tout sa ou wè nan liv la, w ap bwè l epi w pran l epi w di wi, tout sa w di, tout sa w wè, tout sa w di a se verite. Ou p ap ka pran rekil pa rapò avèk sa w ap li a. paske gen prereki ou pa genyen. Enben, sa fè granmoun nan li menm, enben, li mete moun qu'il faut à la place qu'il faut. Nou menm, nou konnen egzakteman gras a sa l ban nou kòm disèneman, kòm kapasite, enben, li te fè n aprann listwa dayè e ban nou pakèt lòt kapasite ke nou pa t aprann anndan lekòl la, ki pèmèt aske nou pran distans pa rapò a sa n ap li, pou nou konnen egzakteman lè nou li, kisa moun k ap ekri a ap fè pase, e lan fè pase, paske li gen plizyè mesaj l ap fè pase. An jeneral, oksidanto yo se mantè yo ye an jeneral. Se mantè paske yo se pitit lòt la. Ok? Sa vle di lè yo ekri, anndan, m pral montre, nou pral wè talè nan liv lan, nou pral wè si ou moun pa atantif, enben, ou ka al fè rechèch epi tout sa ou wè, menm jan a nèg bò isi, ou monte radyo a televize pou vin vomi yo. Men nan vin vomi yo, kounye a ou pral vomi, ou pral vomi tchanpan sou moun. Paske ou pa gen kapasite pou pran rekil pa rapò a sa w wè a. Paske ou pa bati okenn ipotèz lè w pral chache. Paske lè w pral chache, fò w gen ipotèz. Fò w gen yon bagay w ap chache. Fò w gen metòd pou chache. Oke? E pa tout sa w wè w pran. Epi pou gen kapasite pou fè, sa enpòtan nan rechèch lan, kapasite pou disène. Disèneman pèmèt aske w konprann sa k vre ak sa k fo nan sa w ap gade a. E se egzakteman sa k fè tout diferans lan ant nou menm ki se Lidmotiv, ki se kanal granmoun nan, avèk tout lòt moun ki rele tèt yo istoryen men k ap travay pou repiblik la, ki yo menm dayè n te montre l nan dènye emisyon an, sa k enpòtan pou yo se manti, mansonj lan se twal de fon travay yo. Se plezi yo se monte televizyon ak radyo bay moun manti. E nou menm sa djòb nou ye? Djòb nou se vin kontrekare yo, se vin retire tout mansonj yo te bay yo pou nou menm nou etabli lè vrè fè. Vrè fè istorik yo. Sou kiyès nou ye, sou teritwa nou an, sou ki bò l kòmanse ak ki bò l fini, sou drapo nou, sou tout sa ki gen rapò a idantite nou, sou rapò ki genyen ant nou menm pèp granmoun nan, ant tout tan listwa nèg yo pran, yo kache, yo malmennen, melanje yo melanje nou avèk lòt nèg, lòt pèp, pou yo te ka disparèt nou, disparèt, premye bagay ki te nan tèt yo se disparèt lang lan, disparèt nou, e depi yo disparèt nou, y ap disparèt lang lan, dèke yo disparèt lang lan, y ap disparèt tout sa ki gen rapò avèk idantite n. Sa vle di, moun sa yo pa konnen. Dayè m pa ban nou bagay, yo aprann nou lekòl. Nou repete l chak jou. Gen 3 ras, pa vre? La ras nwa, la ras blanch, e la ras jaune. Se fo. Pa gen ras jaune. E pa vre? E pa sa blofè yo di nou? Kot ras jaune nan soti? Yo konnen. Guys, si n al li liv Enòk la, nou va wè lè Enòk t ap pale de peryòd Noye a, li pale de 3 towo bèf. Li di, on towo bèf wou, wou, li pa di wou, on towo bèf blan e on towo bèf nwa, ki te egzakteman ki soti, enben, de Noye. 3 moun sa yo, se 3, e kòmsi Jafèt, Jafèt, Sèm e Kam. Kot jòn nan sot la? Kot jòn nan soti? Ras envante a. Enben, pa gen jòn, pa gen ras jòn. Ok? E kounye a, konn sa k bèl lan, nou pral dekouvri la? Nou pral dekouvri nan menm liv sa a. Kounye a, m pral montre nou, nan menm liv sa a, dam nan bay sèten verite. Alò, liv la l ekri l pa rapò a kisa? Pa rapò avèk aksesibilite l genyen, pa rapò a dokimantasyon ke gon pakèt moun ki p ap janm genyen. Tankou mwen menm avè nou, nou gen de dokiman yo p ap janm kite nou jwenn. Pou le moman. Non, non, yo pa t, alò, koute, ban m di l byen, yo pa t ap janm kite nou jwenn. Men ke nou gen aksè avè yo kounye a, paske granmoun nan deside l. Nou pa konprann, non? Men manzè pou l ekri liv sa, l oblije al chache dokiman ki gen rapò avèk, paske manzè sa l fè, se pran l pran egzakteman nan, kòman dokiman sa rele? Jounal Christophe Colomb. Cristobal Colón te gen yon jounal kote chak jou l ekri sa l fè. Depi lè l te monte bato a jiskaske l rive sou tè granmoun nan. Li ekri sa l fè. E jounal sa yo la. E manzè gen aksè avè l, se apati de li li pral ekri dokiman sa. Men nou pral wè yon bagay ekstraòdinè. Manzè pral etabli yon verite, e an menm tan li pral etabli verite a, li pral bay yon, li pral kòmsi, li pral bay imaj ki kontrè avèk verite l bay la. Men kounye a pou w wè sa, fò w gen disèneman. Fò w gen disèneman pou w ka konprann sa m pral di la. Egzanp, fè yon ti monte oubyen desann, kòman m ta di sa, monte, la, kanpe la. Nou pral wè, de fason ekstraòdinè. Kounye a, Valérie fò w fè yon ti avanse pou Edouard ka zoume. Pa vre? Wi. Ok. Ou pral li la Valérie pou mwen menm. E sa, m bezwen enfòmasyon sa, men ou mèt li tout ti ankadre a. Ok. Ann li ankadre a pou yo. Anacaona, fleur d'or, an lang tayino, nou konn se pa lang tayino, se an lang ayisyen, est célébrée pour sa beauté, sa chevelure souple, noire de jais, coupée au ras des sourcils et qui lui tombe au milieu du dos, sa taille fine, sa peau lisse et cuivrée. Sa po lis, m pa bezwen rès yo. E cuivrée. Yo di manzè, po, koulè po l se te koulè kuiv. E sa, e pa sa madanm nan rapòte, e madanm nan rapòte l nan liv la, pa vre? Wi. Enben kounye a menm pran kuiv pou nou, mesye dam, men kuiv. Nou pa konprann, men kuiv. E pa vre? Lè n te al lekòl, sa yo te di, ki koulè yo te di kwiv ye? Le cuivre est rouge, pa vre? Wi. Le cuivre est rouge, l'or est jaune, le cuivre est rouge. Ebyen, ki koulè nou wè kwiv la? E pa koulè kanèl? Se pa tankou pakèt kanèl nou wè la, pa vre? Wi. Ebyen, sa se kwiv. Gad Anakawona, gad koulè kwiv la pou nou wè. Men Anakawona, wi, mesye dam. Madanm nan di, po Anakawona se po kuivre. E pa vre? Wi. Ki koulè nou wè, nou wè menm koulè kwiv la? Ki koulè nou wè manzè ye la? Ki koulè manzè ye? Yon blanch yo mete la? Bien sûr. Yo chanje enfòmasyon. Bien sûr. Non, men se menm moun ki bay enfòmasyon an, ki vin avèk Anakawona. Wi. Kounye a, kesyon an se kisa? Èske se eksprè madanm nan fè? Non. Se yon periki yo met nan tèt li. Non, se pa menm periki nan tèt li. Paske madanm nan pa egare, pa legri, se li ki ekri l la. Wi. An fonksyon de kisa? An fonksyon de enfòmasyon ke Cristobal Colón mete nan kaye l la, nan jounal li a. Se tout sa l ap di yo, se de Cristobal Colón wi yo soti. De enfòmasyon l pran nan jounal Christophe Colomb. Kounye a, men kwiv! Kounye a, men Anakawona. Kounye a, kot madanm nan jwenn foto sa a? Se pa li ki fè l. Non. Petèt li ka pa konn desine. Petèt si l te konn desine, li t ap desine yon moun koulè kwiv. Paske kounye a la, gon bank de done foto, mesye dam. Lè w pral ekri, ou pa pral envante anyen. Bank de done yo la. Manzè pran nan ki pyèj? Enben, li just al monte, li tcheke, epi yo montre l men Anakawona. Epi manzè pran Anakawona, epi l plake nan liv li a. Wi. Men ki Anakawona sa ye? Sa se Anakawona pa nèg oksidanto yo. Se nèg yo ki fè Anakawona sa. Sof ke Cristobal Colón di, men koulè po Anakawona, se koulè kwiv. Kwiv ki vle di wouj. Wouj. Mawon. E sa k fè, ou pral wè yo te di, pèp, pa egzanp, pèp ki te abite sou zile sa a, lè yo te vin jwenn nan, yo di, koulè yo se moun po wouj. Po wouj. Alò, fòk fè diferans lan. Po wouj, se pa po blanch. Se diferan, en. Li pa t gen po blanch, li te gen po wouj, li gen po, e yo byen presize, koulè kwiv. Kwiv. Kounye a, men montre nou foto, men sa kwiv la. Sa vle di, ou wè diferans lan? Sa vle di, menm moun ki bay enfòmasyon an, li pa fè atansyon, l al chache foto, epi li jwenn yon foto, epi li depoze l. Kounye a, e sa k fè w ap wè, ti Dominiken, bon, ti vakabon espanyòl ki nan sou teritwa nou yo, bon, gen youn ki di, wi, se desandan yo, se desandan Tayino yo ye. Tayino yo ye, wi. Poukisa yo di desandan Tayino yo ye? Paske, si w gade ti madanm sa, sa nèg yo met la, w ap wè egzakteman se menm koulè avè yo. Ou dakò? Ebyen, egzakteman, nan tèt yo, Tayino yo, se te koulè sa yo te ye. Men èske yo fè eksprè? Non, yo pa fè eksprè. Se paske se sa yo ba yo kòm enfòmasyon. Sa yo ba yo kòm enfòmasyon, se li yo konnen, se li yo kenbe. Men sof ke, nan liv, nan jounal Christophe la, li di Anakawona, po l se koulè kwiv. Nou pral wè bagay ekstraòdinè jodi a, mesye. Nou pral wè gwo koze. E sa fè m renmen granmoun nan. L ap fè enfòmasyon yo tonbe egzakteman lè pou yo tonbe. Pa vre? Ok. Ann ale ankò, pa vre? Fè yon ti monte oubyen desann? Non, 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 non. La. Ann ale la. Ou nan konsa w fè m mwen? Wi. W ap, ou non, fò w ta avanse sa pou Edouard ka byen pran l. Sa. Lè w pral li l pou Edouard ka pran l. Ou konprann? Yes. Non. Pa sa non, m di w pa sa non. Sa lòt bò a. Avanse l pou l ka vin nan mitan. Ok. La ou ka pran l Edouard. Ok. Ann ale. Ou mèt li pa pou n? Mèt kòmanse la. Ok. Pa bezwen anba. E sa m bezwen. Kòmanse la. Il a écouté les récits de. Ah non! Mèt kòmanse nan lè. Mèt kòmanse nan lè. À quelques milliers de kilomètres de là. Li di, alò, lè, sa se Christophe Colomb, alò, Cristobal Colomb, pou m montre mesye, mesye a nou pral wè lòt mansonj ankò moun yo bay. Ki mansonj? Christophe Colomb. Nèg yo di, Christophe Colomb pa t konn kote l ta prale. Pa vre? Se an epis li ta pral achte ki bò? An End. Pa vre? An End li pral achte epis. Kounye a, lè n pral li sa, nou pral konprann ke se diferan avèk sa Christophe Colomb li menm li di. Nan jounal de bò li. Christophe Colomb di, li te toujou konnen teritwa sa a egziste, li sèlman pa t konnen l. Paske li te gen dè enfòmasyon ke lanmè Atlantik lan te ba li, ki te fè l konnen gen yon zòn ki abite, paske gen dè enfòmasyon lanmè a konn pote pou yo, ki montre yo gen yon lòt vi nan lòt zòn nan. Kounye a, se pou rezon sa a, avèk lòt enfòmasyon misye te gen de lòt ansyen moun ki te vwayaje yo, misye di tèt li fò l yon lè l al chache konnen teritwa sa yo. Ann ale, Valérie. Kèlke kilomèt de la, se parapò a sa l t ap di avan. Depi 1485, Cristobal Colón, un marin génois. Alò, Cristobal Colón, misye se yon Italyen, misye soti a Jèn, ann Itali. Est persuadé de pouvoir trouver une nouvelle voie vers l'Orient. Wi, sa di menm manti yo konn bay yo. Ann ale, kontinye. Il pense qu'il est possible de rejoindre par le Ponant Cathay et la mythique Cipango. Cipango a, Cipango a, mwen sonje, menm Lyòn nan te voye, lè Lyòn te fè rèv sou bagay la, li te voye bagay Cipango a pou nou. M ap gen pou m fè yon emisyon espesyal sou li. Que Marco Polo avait atteint par voie terrestre plus d'un siècle auparavant. Yo di Marco Polo se te yon vwayajè, se te yon navigatè ki yon syèk anvan te konn zòn nan. te ekri sou zòn nan dayè. Dayè, m te fè yon pakèt emisyon sou li, n ap vin sou li, pa vre? Ok. Akoz de enfòmasyon sa yo, misye gen de Marco Polo, ann kontinye. Il sait, comme la plupart des intellectuels de l'époque, que la terre est ronde. Wi, se sèk la. Non, se sèk la. Wi. Il a écouté les récits de marins perdus, naufragés, rescapés. Sa di misye chache tout resi kote gen maren ki te ap eseye avan l, ki pèdi, ki pa t jwenn li, maren, moun ki te fè aksidan, ki mouri, gen moun ki te mò, gen moun ki te fè nofraj, ke yo jwenn aprè. Il a vu lors d'un voyage sur la côte ouest de l'Irlande, une barque dérivant avec deux cadavres d'un phénotype inconnu. Misye di, li te ap vwayaje lan zòn kot wès Il, peyi ki rele Irland, an Ewòp. Misye di li te jwenn yon ti bato, ok, ki gen 2 kadav ki ba li de espesifisite ke li pa konn abitye wè. Ki pa sanble a Ewopeyen e ki pa sanble avèk lòt moun ki te an Ewòp, bò sa, moun yo rele Afrik kounye a. Wi. Une peau olivâtre, des cheveux très noirs et raides. Ok, li di kadav li te wè yo, tande byen wi, misye di, alò olivat la se, paske li vin kon koulè tankou oliv paske yo kòmanse dekonpoze. Men li di tip de cheve moun sa yo, li di cheve yo nwa anpil, e li di cheve yo rèd. Cheve yo nwa anpil e cheve yo di, se pa cheve swa, cheve lis, cheve krepi, cheve krepi, men cheve yo long, yo long, men yo grenn, sa vle di yo rèd. Ok? Kontinye. Des fronts, des fronts proéminents, nou konnen Ayisyen gen gwo fwon. Ya. Cheve yo jis pa dèyè, fwon yo jis devan. Gwo fwon. Il a vécu à Madère dans l'océan Atlantique, où il a vu la mer rejeter des plantes et des bois inconnus. Li di nan zòn kote misye te rele, kote ki rele Madère la, nan zòn Atlantik la, kote l fèt, kote, alò, kote l viv lan, kote l pase yon pakèt tan, li di, tout tan l wè lanmè a ap ba l yon seri de enfòmasyon, de pye bwa, y ap vin yon seri de vestij ki pa gen ni an Ewòp, ni nan lòt zòn ki rele Afrik jodi a. Ok. Et même des objets travaillés qui ne semblent ni européens ni africains. Exactement. Kontinye. Cela l'amène à la conclusion qu'il y a des terres habitées à l'ouest. Baton. Sa vle di tout pawòl yo t ap di anlè a se just bullshit. Sa vle di Christophe Colomb, Colomb, bon, kòman li rele? Cristobal Colon se yon moun ki te konnen gen tè nan zòn sa ki rele Amerik, yo rele Amerik la yo menm. Tè gran parenn yo, misye te di li te toujou konnen tè sa, zòn sa te gen moun abite ladan l, paske li te wè kadav yo, tip moun li wè yo pa ni afriken, tande byen wi, yo pa ni ewopeyen, ni afriken. Tip moun li te wè yo pa ni ewopeyen, ni afriken. Li bay men tip cheve yo, e li di, li te konn wè de lòt bagay ankò kòm de pye bwa, e de lòt bagay, bagay eskilti yo, travay ke lanmè a konn pran, ki pote nan zòn li an, ki montre te gen zòn sa, gen moun ladan l. E se sa k pral motive vwayaj misye a, mesye. E se sa k montre tou ke yo te konn sa k Lafrik la. That's it. E yo konn sa k te Lewòp la. Osi senp ke sa. E ki sa k vin montre, nou konnen kontinan sa yo, youn anba lòt, youn akote lòt. That's it. Sa vle di, ki vin pwouve yon fwa de plis ke tout e zòn yo rele Amerik lan, se li menm ki te kote yo, yo te sispèk gen moun ki rete ladan l, ki te di se te gran paran, moun po wouj sa yo, avèk cheve nwa rèd sa yo, cheve grenn sa yo. That's it. Ok, sa vle di se yo ki te rete sou pati ke yo te sispèk la. Kounye a, ann ale Valérie, ann li sa. Ann li, ann li sa sèlman, sa sèlman. Pati sa sèlman, paske sa fè m pran sa, m pa bezwen rès yo. Pou nou ka wè. Ok. Les Haïtiens ont des corps exceptionnels. Ils ont le visage et le corps inerbe. Non, pardon. Imberbe. Imberbe. Note pou mwen, Edouard. Imberbe. Ils ont le visage et le corps imberbe, la peau couleur du bois Mèt kanpe la. et de large front. Mèt kanpe la. Po yo koulè bwa. Ou wè pi wo a, lè yo t ap dekri Anakawona, yo di po l kuivre. E kounye a la, yo di, lè Christophe Colomb rive kolon, yo di po yo koulè bwa. Kounye a, ann desann, Vavoun. Ann desann. Men bwa. Men li montre nou, li pran l pou nou, chache pou nou. Baton. Si n gade anlè a, fon, wè, afiche les clips vidéo de stock de écorce. Sa di sa se po bwa. Yo rele l po bwa an kreyòl, an franse yo rele l écorce bwa. E di se koulè sa a nou wè la, se koulè sa a po moun yo te ye. N gade pou n wè. Koulè nou. Koulè nou. Just gade pou n wè. Koulè nou. That's it. Ok? Pèp ki te rete nan pati. Exactement. Se nou, e nou menm, se nou ki toujou la. Ok? Sa di si n ap gade koulè a. Ann ale non. Koulè? Koulè nou. Kuiv. Po bwa ak kuiv la, w ap wè se wouj, menm koulè a li ye. Dakò? Ebyen se egzakteman koulè po moun yo. E se egzakteman granparan nou yo. Se pa t koulè blan yo te ye, se pa tifi blan y ap montre la nan, nan, se pa sa. Anakawona, se koulè kuiv li ye. Mentnan, mesye dam, m pral ban nou lòt enfòmasyon. An ka pran kuiv anba toujou. Non, men kuiv ankò. Vwala. Men kuiv ankò. La menm choz. E menm nou menm. La menm choz. Ok? Kuiv. Gen diferan aspè, gen ki pi fonse, gen ki pi fonse, gen ki pi klè. Se kuiv ankò. Se pa nwa. Se pa nwa. Diferan. Kounye a, ban m montre nou ankò, Valérie. Ann al la. Vini. Mwen, m chache kuiv. M tèlman pa m chache kuiv pou nou. Ann ale fout. Ok. Kuiv. Définition. Non maskilen. Eleman chimik, senbòl du Cu. Nimewo atomik 29, mas atomik 63.55. Dezyèm. Metal wouj, trè maleyab, bon kondiktè d'électricité. Metal wouj. Kounye a, n al nan Yeshua, Valérie. Révélation, chapitre premye, vèsè 14 et vèsè 15. Ann ale. Ok. Vèsè 14, chéri. Wi. Cheve nan tèt li te tankou. Sa se Jan k ap pale, jan l te wè Yeshua. Lè l ap retounen. Tankou lenn mouton, blan kou koton. Je l yo menm te tankou de flanm dife. Li pa t gen cheve ni, e pa Jezi nèg yo ki gen cheve ble, ou menm pa cheve non, zye ble oubyen zye vè. Zye misye te wouj. Ann ale cheri. Pye l yo te klere tankou kwiv. Oh, pye kiyès y ap pale la a? Yeshua. Oh, Yeshua. Pa nou an, enben pye l se te koulè kwiv. Sa vle di pye l te menm koulè ak po nou. Ou konprann? Egzakteman Yeshua, e pa nou an sa, e pa pa loksidan, zye ble, blan an, nou konprann? Non, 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 non. Pa nou an, se koulè Anakawona, se koulè tout rès moun ki te sou teritwa, tout Ayisyen yo. Enben, koulè yo, se egzakteman koulè sa a, mesye. Wè? E moun ki ap pale de liv blan yo, pa vre? Liv blan an. Enben, liv blan an, nan liv blan an, pa de gare. Nou montre egzakteman, enben, liv sa a, se pa liv blan. E nou pral wè l, se sa k bèl, nou kite l kòm seriz sou gato a. Cristobal Colón li menm, li pral fè deklarasyon, li pral di nou egzakteman ki teritwa teritwa sa a ye. Cristobal Colón pral di nou ki teritwa li ye, paske nou, li pa di nou lontan, pa vre? Paske dènyèman te di yo, Poutine k ap vin di yo l, ale. Bon, kounye a, nou pa menm tann Poutine. Cristobal Colón ap vin sètifye tout sa n te di yo. Lè n te di yo, nou menm, nou pa t gen enfòmasyon sa yo. Poukisa n di yo? Nou menm, tande, nou janm di nan, nou se istoryen. Nou se espirityalis tou. Sa vle di, lè n mete listwa espirityalite, enben, nou pral rann nou kont ke tout sa Labib t ap pale a, tout sa Labib dekri a, tout pèp l ap pale nan Bib la, se pèp pa nou an. Pa gen okenn lòt pèp Labib, tande, si n ap li Bib la di kòmansman a lafen, n ap wè pa gen okenn lòt pèp ki sanble a pèp sa a ke nou. Ok? E se pou sa n pral wè tout trè karakteristik yo. E dayè, sa fè n pral tonbe nan Desalin. Desalin pral vin avèk kisa? Le trône de Salomon kòm senbòl, mesye dam. Enben, si Desalin se pa t desandan Salomon, si se pa t desandan jwif yo l te ye, kote l t ap jwenn a senbòl sa a? Kote l t ap jwenn li? Kote l t ap jwenn a drapo sa a, drapo anpir lan? Kote l t ap jwenn avèk tout sa l te vini yo? Enben, baton! Enben, nou menm nou pral fè rapwochman pa rapò avèk Labib e listwa ki pral montre egzakteman ke tè sa a, sitou nan kòd nwa ki pral montre tè sa a se tè jwif yo. Kote yo t ap pale de tè sa a, lè misye, lè kòd nwa nèg yo ap di, enben, se tout jwif ki te sou teritwa yo oblije kite teritwa a. Baton! Pa vre? Enben wi, jodi a, Cristobal Colón, mesye dam, enben m tonbe sou enfòmasyon an, jodi a m li l, mwen tonbe sou li, enben Cristobal Colón pral di nou egzakteman tè sa a nou ye la a, ki tè l ye? Epi apati de lè sa a, n ap konprann poukisa nèg yo gen tout acharnement sa a. Yo gen tout malfèktè, kòm m te ka di, m pa fòm ta yon mo, m ta envante yon mo, konprann? Tout malfèktèsite sa a pou yo manje pèp sa a, pou yo devore pèp sa a, pou yo detwi pèp sa a, pou yo imilye pèp sa a, pou yo fè tout sa w konnen y ap fè yo. Paske yo konnen teritwa sa a pa nenpòt ki teritwa. Yo konnen pèp sa a pa nenpòt ki pèp. Yo fè tout bagay nèt pou yo detwi nou. Dayè, youn nan mansonj yo fè dènyèman, lè yo di yo te detwi tout Endyen yo, apre sa y al chache moun ann Afrik. Nou sonje? Yo detwi tout Endyen yo. E pa t gen Endyen. Moun sa yo, se te lè Ayisyen. Nou te fè yon emisyon sou sa. Nou fè emisyon deja. Enben, lè yo di yo detwi tout Endyen yo, pou yo ka di w ke moun ki bò isi a kounye a se Afriken yo ye. Pa vre? Enben, kounye a, mesye dam, nou konnen kounye a, nou wè. E ann al kite Cristobal Colón di nou egzakteman bagay la jan l ye a, ale nou pa. Ok. Ann ale. Men ni. Kounye a, avanse l pou ka li l pa vre. Yo dwa byen zoom pou yo mwen silvouplè, pou yo ka wè mesye Colón, kisa l di lè l te vin la a. Ann ale voun, cheri. Il a cru voir leur majesté. Alò, tout sa m ap eksplike la, se ke m ap fè yon emisyon sou sa aprè, emisyon sou yon lòt emisyon. Yo fè Cristobal Colón, alò, ou konnen moun yo, se de moun ki renmen moun. Yo panse se te moun yo te ye, pa granparan yo panse yo te moun. Renmen, kòmsi pran yo, akeyi yo, yo fè fèt, kounye a yo envite misye nan fèt. Tande wi, yo envite misye nan fèt, yo bay misye manje, l ap manje, misye di l ap manje bagay premye fwa l manje yo. De fwi, se premye fwa l wè fwi sa yo, se premye fwa l gen gou sa yo lan bouch li. Misye asiste a yon match Foutbòl, mesye dam, pou montre egzakteman se bò isi a foutbòl pran nesans, misye asiste a yon match foutbòl, nou pral fè emisyon sou li aprè, e misye di aprè tout bagay yo, kounye a la, misye pral ekri sa. Li wè, li. E kòmsi li panse l wè majeste yo se moun ki te voye l yo, sa vle di lè wa, lè rèn de l'Europe, ann ale. Elles étaient avec lui. Li te avè l. Il leur faisait visiter l'île. Kounye a, se kòmsi misye ap imajine li menm k ap pran yo, k ap fè yo vizite zile sa a, ki rele Ayiti a. Enhen. Elles le remerciaient pour ce nouveau monde. E li di li wè, l ap gade kòman moun yo ap remèsye. Alò, se imajine l ap imajine sa l pral fè, wi. Ki jan l pral fè yo vini nan zòn nan pou yo vin vizite nouvo mond lan. E kote li konn, li gentan imajine ke rèn yo pral di l mèsi pou dekouvèt sa l fè a. Ann ale. Dont les Saintes Écritures parlaient à demi. Bing! Tè nouvo sa l wè li menm nan, nouvo pou li, ke Sent Ekriti yo te pale de fason vwale. Ke Sent Ekriti yo, Sent Ekriti yo se kisa? Labib, pa vre? Ke Labib te gentan pale de ki tè? De tè sa a, de fason vwale, li di a demi mo. Ann kontinye cheri. Oui, lui, Cristobal Colón. Wi, li menm, Christophe Colomb. A découvert grâce à la protection de Radòt li a, enhen. Le paradis terrestre. Christophe Colomb di li dekouvri paradi a. Ann ale. Le début de l'humanité. Kòmansman tout sa k genyen nan limanite a, jan m renmen di l, se matris la, nwayo a. Ann ale. La terre d'Adam et Ève. Tè Adan e tè Adan avèk Èv la. Sa vle di kote granmoun nan te kreye a, se m te di sa, se Ayiti Adonay te mete pwent konpa a, li trase rès limanite a, ebyen Christophe Colomb pral konfime l pou nou jodi a, pa vre? Li konfime l pou nou. Cristobal Colombo. Cristobal Colomb. Cristobal Colomb konfime tè sa a, se tè sa a e la paradi a te ye, e dayè lè l te vin sou li a, li di, se te stil paradi a, li te toujou paradi a pou sa l te wè parapò a lakay li an Ewòp. Paske se pòv yo te ye. Kote l te soti a se yon kote k pa gen anyen, kote grangou ap touye moun, kote lapès maladi ap touye moun. Li vin nan yon teritwa kote k chaje pyebwa, kote gen pyebwa ki pou depi moun malad yo konn ki fèy pou yo pran pou yo bay moun nan. Yon zòn kote gen anpil melon, anpil patat, anpil manyòk, anpil anana, anpil tout fwi m konnen yo. Misye kòmanse manje fwi, misye di li pa janm wè bagay konsa. Se yon bagay ekstraòdinè. Yon peyi, yon zòn kote gen yon pakèt bèl moun, misye, ou konn sa k bèl la? Misye ap dekri moun yo. Misye di vant moun yo plat. Misye pa janm wè bagay konsa, se an Ewòp, se yon ekip moun ba yo te ye. Ou konn poukisa? Se pa rapò a sa y ap manje. Manje moun yo t ap manje bò isi a. Yo t ap manje bagay sen. Sen. Yo t ap manje fwi sen. Yo manje manje sen. Yo, gade, bagay serye. Misye fin manje, misye di gou bagay yo tache nan bouch li. Misye di egzakteman. Li pral fè moun yo vizite. Li pral kontan paske se li menm ki dekouvri tè sa a ke Labib ki se liv sen an. Enben, Ekriti Sent yo t ap pale de li de fason vwale a, se li ki dekouvri l, e li pral fè moun yo vizite, moun yo pral di l mèsi, paske se ou menm ki dekouvri tè sent lan, se ou menm ki dekouvri paradi a, se ou ki dekouvri kote limanite kòmanse a, se ou menm ki dekouvri tè sa a granmoun nan te mete Adan ak Èv ladan l lan. Sa di tè bò isi a, mesye, il sa a, se sou li Adan avèk Èv te ye, e se la, nou te di l deja, nou fè emisyon sou li deja, en. Se sou li. Enben, Cristobal Colón konfime l, se li menm ki sa k rele Izrayèl. Sa wè moun yo rele chanje yo rele Izrayèl la. Nou te di l deja. E nan kòd nwa a, nèg yo te ekri l nan atik 2 a, tout jwif ki sou teritwa yo ap oblije kite teritwa a. Nou pa t bezwen yon moun, tande, se pou mezanmi. Nou te gentan wè l, nou te gentan di l, nou te gentan wè tout bagay yo, nou te gentan anonse yo. Enben, jodi a, kounye a, dokiman ewopeyen yo pral konfime egzakteman tout sa n t ap di yo. De fason ekstraòdinè. E moun sa kiyès li ye? Mesye sa ki te pran bato avèk maren, prèske 100 maren, li te vin nan zòn nan la, e misye ekri tout sa l wè. Misye ekri tout sa l tande, li ekri tout sa l obsève sou, e nèg sa yo gen, jan nou di a, yo gen tout, tout dokiman, enben, ki rapò avèk nou menm lan, men dayè, kounye a kesyon, kounye a m konnen nou entèlijan, timoun Adonay yo. Kristobal Kolon di, Sent Ekriti a pale de teritwa sa a. Pa vre? Kot Kristobal Kolon jwenn Sent Ekriti a? E yo te gentan vwayaje vin la deja. Enben, that's it. E sa fè li di li te jwenn de dokiman. Se li k potko vini. That's it. Non, sa di Wòm te la deja. Wòm te vin la deja, Lagrès te vin la deja. Nou te di l sa deja. Lagrès, Grèk yo, Women yo, te vin la, te vin nan mè, te vin kraze tanp lan. Yo te vin pwofane tanp lan. Yo gen dokiman, yo gen dokimantasyon nan men yo. Kote yo jwenn Sent Ekriti la? Enben, paske se la yo te pran l al lakay yo avè l. E sa fè m te fè rèv, m te wè m fè, m al retire woulo anndan. Anndan legliz katolik la, nan men legliz katolik la, ki gen, lè m t ap chache kalandriye a, lè m t ap pral revelasyon sou kalandriye a, mesye dam. Sa vle di kwa? Sa vle di, enben, kote yo te jwenn Sent Ekriti lan? Sent Ekriti la, se la yo te pran l, gran ansyen Women yo te al avè l. Sonje, Wòm pral eklate. Aprè lè Wòm fin eklate, koupi la fèt ant nou menm avè yo. Enben, kounye a sa k pral rive? Enben, kounye a gon pakèt tan k pral pase. Enben, lè peyi yo eklate, pral gen, msye m di nou sa, pral gen nasyon Ewòp yo. Enben, yo menm ankò pral retounen vin nan kòn toujou. Ebyen, an 1492, yo pral tounen bò isi a ankò. Yo vin fè menm sa Grèk yo, sa Women yo te fè, ansyen granparan yo te konn fè nou. Vwala. E pou sa, yo te gen liv la nan men l, paske liv la se bò isi a yo te toujou pran l. Se la yo te vin vòlè chandelye, se la yo te vin vòlè kalandriye, e se apati de la yo pral konn sa k rele, enben, direksyon nò, sid, ès, lwès. Sa k rele, lè yo pral fè, sa k rele, kòman l rele? Bousòl. Bousòl. Se apati de enfòmasyon yo pral jwenn nan tanp lan ke nou te pataje deja nan yon pakèt emisyon avè n, mesye dam. Ok! Enben, egzakteman, beng! Bò isi a, enben, se tè kote paradi a te ye a. Bò isi a, jan m toujou di la, se nannan an, se matris la. Bò isi a, se tè kote Adan ak Èv te, moun nan lè l te fin kreye limanite, li te fin kreye yo, li mete yo la. Se pou sa kounye a, mesye dam, n ap konprann. Nèg yo achane kont nou. Nèg yo tout, tout sa k nan tèt yo se ta detwi nou. Tout sa k nan tèt nou se detwi lang nou, detwi kilti nou. Sa di ban nou lòt kilti, ban nou lòt lang. Se pou sa w ap wè legliz, lekòl legliz yo, te konn anpeche timoun pale kreyòl. Lè w lekòl kay mè ak a pè, e demwazèl, Exprime-toi. Wi. Exprime, non, e chante y ap chante, e y ap jape, lè y ap pale kreyòl, lè y ap pale kreyòl, y ap jape. Ou sonje konba yo te di m tou? Kon Dominiken te di w, cheri, ou sonje? M te ale nan anbasad la menm, te gon moun mwen ki t al bay yon livrezon. Men yo pa konn, bon, petèt li pa t, moun nan pa t konnen, anbasadè a pa t konnen, konsil la pa t konn kiyès mwen ye. Epi m wè misye parèt, epi a non gran etonman m wè moun nan ap pale fransè, m di, o, ou pale fransè? Epi sa ou konn pale kreyòl? Li di m non, kreyòl la se yon lang trè byento ki p ap egziste. That's it. M di l, a bon? Ok, m di nou la, n a wè. M di l sa an kreyòl, m di anben, a bon, anben, nou la, n ap wè. Epi li just gade m, li pa di anyen, epi l kontinye pale franse. That's it. Sa vle di, sonje objektif nèg yo, se te detwi lang sa. Epi pou yo ka vin di, men lòt lang ki ebre a, yo vin avèk fo lang ebre, yo vin ak fo lang, bagay, fo nasyon jwiv yo, yo vin avèk fo bib yo, ok, kote tout bagay, tout afè nou nèt, nèt, yo pran yo fè copy paste. Copy paste, poukisa? Paske objektif la se te detwi nou nèt. Poukisa? Yo ka pran tè sa a ki se paradi a. Kote nan limanite ye a, paske yo k ta pou ladan l, yo jalou, yo fache. Enben, mesye, nou fèk kòmanse jalou, nou fèk kòmanse fache paske granmoun nan rekipere l, li rekipere l nèt. Pèp li a pran l, li pran l nèt, e nan jou k ap vini yo, nou pral wè koze. Vwala. Epi w ap wè tou ke menm nou menm tou, wè yo blanchi, yo, Wi, yo blanchi anakawona. Yo blanchi anakawona. Sa k raje, menm madanm ki di se po kwiv madanm nan genyen an. Men kwiv epi men anakawona. Epi ankò, pi lwen yo te di nou ke cheve yo nwa. Cheve lis. Kounye a la li menm li di cheve a lis. Donk a raple w ke Lend se sa yo pale w de Endyen lòt bò. That's it. Epi lè w ap gade anndan Bib lan tou, Gon kote m kwè yo te di ke lè y ap abiye, medam yo se avèk yon pil mèt de tisi ke yo abiye. Ki pèp ou wè ki gen afè 6 mèt, jiska 5 a 6 mèt de. Fo Endyen, sa yo rele Endyen lòt bò a. Sa yo rele Endyen lòt bò a, se yo menm ankò ki pran pwòp kilti nou. Egzakteman. Oh, chak moun pran yon bagay nan kilti nou, wi. Chak moun pran ti bagay. Lè Adonai di l t ap pale de Jerizalèm, li di li te mete zanno nan nen li. Oh, gade pandan w di sa, Valérie, nan pwochen emisyon n ap fè l. Lè Christophe Colomb ap dekri medam yo, li di medam yo te gen zanno. Ki fèt ak kokiy e ki kouvri a lò nan nen yo. Vwala. N ap pale, n ap fè yon lòt emisyon pou sa. Egzakteman. Yo di, granmoun nan di li pran Jerizalèm, li benyen, li mete dyadèm sou tèt li, li mete zanno nan nen li, li met zanno nan zòrèy li, li mete braslè nan ponyèt li. Kisa, e pa moun sa yo nou wè ki pran tout sa k gen rapò avèk yo menm, epi yo menm yo lage. Pou yo ka di se sa ki endyen an. E nou menm, yo lage nou toutouni. Yes. Yo fè nou pè. Yo voye la relijyon pou yo. Yo voye la relijyon. La relijyon di yo se, la relijyon di yo se vodouyizan yo ye. Vwala. E anplis tou. Tèt chaje, men. Tèt chaje. Nou menm, nou menm ki se pèp prensye a, pèp ki prensye, pèp chwazi a, bon, pitit Adonay, pèp ki chwazi a. Sa vle di. Pi gwo pèp la, ann di l, pi gwo pèp sou latè a, pèp ke Bondye te mete apa pou li a. Sa vle di nou menm, abiman nou se an nò, fil dò pou l ye. Tout sa nou ap mete se pou nou montre pwisans, bote, avèk richès Papa nou, paske li te di tout sa k kreye sou latè se pou li li ye, lò, lajan, tout sa tè a ranfème se pou li menm li ye, donk si se pou li li menm, se pitit li menm, se eritaj li kite pou nou. That's it. Ok, donk. That's it. Kounye a nou wè l mesye dam. Baton, men liv blan tande. Wi. Egare. Ok, kokorat ki toujou ap pale de liv blan. Bagay nou menm nou tèlman stipid, tèlman sòt. Ay gon nèg ki te di m sa. Gon nèg ki di, gon nèg ki yon vodouyizan bò isit tou la, tou ap pale, di betiz. Mwen wè nèg sòt. Poko janm wè nèg sòt konsa. Epi tou gen foli pale franse. Wi. Enbesil, inyoran pase l pa gen. Pale nan tèt li, lè l si l fon fraz an franse, e lè sa l son entèlektyèl. Wi. Epi w ap pale, l ap pale moun sa, w ap pale yo mal pa pase w. Wi. Men toujou gen foli. Kòmsi bagay, nèg sòt pase l pa ki ap pale labib mal, pandan ke enbesil la pa janm konprann. Bon, kòm se afriken l ye. Wi. Afriken yo ye, ou konprann? Egzakteman. E se, ou ka wè sa tou, alevidans, se tout afriken sa yo. Yon nèg ka dakò pran inifòm. Oh wi, la, se afriken yo ye. Oh. Tout, se kòmsi montre y ap montre tèt, y ap montre kiyès yo ye, wi. Yon moun ki di l sezi pou l wè Ayisyen gen, men li pa Ayisyen. Li pa Ayisyen, wi. Sonje n te toujou di sa, yo te mete Afriken nan mitan nou. Se toujou egzakteman menm bagay la, se pou twouble bagay yo. Pou twouble bagay yo. Paske yo konnen depi Afriken vin nan monte, yo pral fè pitit avèk Jwif, yo pa wè? Yo pral fè pitit, yo pral melanje ansanm. Lè sa kounye a y ap panse tout moun se Afriken. Egzakteman. E granmoun nan tou, li vle fè nou konprann sa, fòk li fè nou wè ke nan mitan nou gen moun ki pa moun pa nou. That's it. Donk, yo te toujou rayi nou. Donk, mansonj se mòd de fonksyonman yo. Vòlè afè moun se mòd de fonksyonman yo. Se mòd de vi yo. Se mòd de vi yo, se pirat yo ye. Gwo vòlè, bandi gran chimen yo ye, zenglendo. Donk, se yon pil zenglendo ki antoure nou la. Epi yo anpeche, yo konnen ke moman an rive. Dayè, yo konn sa, yo tonbe di sa, yo di tout 444 000 la reveye je yo, 144 000 yo reveye, je yo kale, e yo pwisan. Pèsonn p ap ka fè yo anyen. Donk, tout sa nou wè k ap fèt la, se simagri, se jis, jan nou toujou di an, pou satisfè ego yo. Se dekantasyon k ap fèt. That's it. E dekantasyon ap fèt pou sa k pou peri, peri, epi sa k pou rete ap rete. Bon, timoun Adonay yo, Adonay ap rekipere yo, epi tout lòt sa k afriken, sa ki loksidanto yo, tout prale. Ou wè jan lemonn kòmanse souke, m wè gon kote k rele Wòm a Nouyòk, ou wè kijan yo fè l, gon kote k rele Wòm a Nouyòk, ki kraze, yon tònad kraze sa ra pye tè. Kanada gen inondasyon, gen tranbleman de tè k ap pase lòt kote. Sa se ti detay wi, nan sa matris la pral pouse kòm chalè. Bon, nou mèt voye tout fo ayisyen yo, tout, nou mèt voye sou tout apelasyon ke nou vle. Nou mèt voye sou non jamayiken, nou mèt voye sou non brezilyen, nou mèt voye sou non pòtigè. Men chak sa nou fè, chak senbòl ke nou vini nan dan anpi Ayiti an, enben granmoun nan la pran l ap sakaje kote nou. Jan wè l fè Ruto a. Wi, li pral sakaje kote nou. M ta byen kontan nou voye yon 400. Voye yon 400 ankò, met bay inifòm. Voye avèk inifòm Jamayik, avèk drapo Jamayik pou nou wè sa k ap rive. Voye tout. Voye yo pou nou wè. Dayè, wè. Voye Ayisyen a inifòm yo pou nou wè. Chak grenn patch nou mete ki gen drapo nasyon ki pi de tè sakre sa. Enben baton, e lan matris la rantre lan flanm dife a. Gon flanm dife ki limen la, gade, limen, li ap boukannen. E m tande gen youn la ki malad. Non, n ap vin, n ap vin sou sa yo aprè. E vini, nou vini, nou met grenn jenou nou atè, kontinye met grenn jenou atè. Granmoun nan, m panse granmoun nan pa pran nòt pou nou, chak moun ki vini depoze grenn jenou nou atè. Vini, vin fè makak sou tè. Enben n ap pran nouvèl, nou ap pran nouvèl nou byento. Byen, byen. Yo menm yo konnen yo lage nou nan bouch lyon, ebyen degaje nou. Yo pa jwe. Yo pa jwe. Ok, m panse di nou fini. Nou fini, se sa n te pote pou nou, se nan premye enfòmasyon. Pou timoun Adonay yo, silvouplè. Pa pou Afriken yo. Donk, nou fini, n ap di. Limyè, limyè, limyè total. Sou gwo, gwo anpi Ayiti a. Benediksyon an abondans. Sou tout lyon, tout lyòn, tout vrè Ebre ayisyen, tout moun kuivre yo. Fènwa, fènwa, fènwa pwès. Sou tout enmi, tout repibliken. Nèt, kèlkeswa kote yo ye a. Wi, anndan kou deyò. Epi tou, madichon pwès! Sou tout repibliken yo. Tout repibliken, malfektè, tranble de. Nenpòt repibliken ou di tout bagay, Vale. Ou pa bezwen di anyen ankò. Mwen bezwen aksantye, ke dife bwa kale monte lakay yo. Epi n ap di tout glwa nèt, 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 nèt. Se pou gwo tonton papa nou an, gwo ponyèt ki rele Adonay la. Nou renmen nou anpil. Randevou pou pi pwochen emisyon, mesye dam. Bye bye. Bye bye. Pandan nou nan dwa nou ret mi anba, sa yo bann malfektè mò tou nèf la. Fransè yo te deja ap tiye moun, kenbe timoun yo nan solèy la, kenbe timoun yo nan solèy la. O syèl la fè kalte mèvèy sa pou leve nou atè a. Sa k parèt yo disparèt, epi y ape chèche tout rès yo. Anba je bon papa sa, an nou toujou reyini, ann viv, mouri, wè pitit li, toujou lib, endepandan. Anba je bon papa sa, an nou toujou reyini, ann viv, mouri, wè pitit li, toujou lib, endepandan. Nan lanmè a, nan plenn lan, sou tèt mòn yo, koute bri sa ki jan gaye fò. Zanmi se viktim yo k ap rele. sibi nan san yon bann moun ki trè mechan. Wi, lè w ap wouze zo yo, yo fè tande mo san yo nan mitan lannwit etènèl la. Anba je bon papa sa, annou toujou reyini. Ann viv, mouri, vwè pitit li, toujou lib, endepandan. Anba je bon papa sa, annou toujou reyini. Ann viv, mouri, vwè pitit li, toujou lib, endepandan. Ki moun sa zile a pa fè konfyans, ki gen yon kè lèj, ki yon sòlda sansal, ki kounye a anba drapo li, pa ap dakò pou l mouri, pa ap dakò pou l mouri. Ke l pale nan absans loray, pou l ka evite kalte atak sa. Bra nou ki leve kont moun ki engra, kapab kraze jouk li vin pousyè. Anba je bon papa sa, annou toujou reyini. Ann viv, mouri, vwè pitit li, toujou lib, endepandan. Anba je bon papa sa, annou toujou reyini. Ann viv, mouri, vwè pitit li, toujou lib, endepandan. Zanmi, fòk la rekonesans kenbe tout aksyon ak valè li yo. Nou va sèvi anba pisans li, syèl lajistis la ak lonè, syèl lajistis la ak lonè. Pitit nou yo, depi yo tou piti, va renmen bege non li. Kounye a Jak se sèl patwon tout moun ki vomi lèsklavay. Anba je bon papa sa, annou toujou reyini. Ann viv, mouri, vwè pitit li, toujou lib, endepandan.